ti vag, lavi toujou ap bay ti plenyen, paske li se yon moun ki insecure, ki jalou tou an menm tan. Ou konprann sa m vle di w lan? Li gen yon low self esteem tou an menm tan. Donk Gaby se yon moun pou deal avè l, fòk ou gen anpil, anpil pasyans, fòk ou, kòman m ta ka di sa? Paske se yon moun ki trè sensitive, nenpòt ti bagay ba l pwoblèm l ap plenyen. Se yon moun ki renmen plenyen pou tout ti bagay. Se yon moun ou gen dwa si nan yon Airbnb ansanm avè l, ou chwazi yon chanm, li di w se chanm sa l te bezwen, li met se chanm sa. Li panse chanm ou pran se li ki bon ki fè w pran l. Sa vle di, pou deal ansanm avèk Vag Lavi, fòk moral ou trè trè ba pou w pa pran l lekontrè paske li pral simen diferan. Ou ka aji ansanm avè l la, pèp la gen dwa rele plis pou ou, ou wè l gen ti pwoblèm, l ap chita, l ap reflechi, l ap pase. Ou konprann sa m vle di w lan? Vag Lavi se yon moun ki gen yon pwoblèm. M te ka di Vag Lavi se yon moun gen yon twoub mantal li ye pou mwen menm, m ka di sa. Paske mwen menm, mwen te gentan konnen depi Vag Lavi te la m pa t ap ka la, paske gen anpil moun te gentan di m konsa, te gentan ban m anpil vye ti feedback, but I don't care. M te gentan depi m pa renmen bagay la, m ap Chasi, Chasi cheri, pale vit avè m. Fon ti kanpe manmi tanpri. Manmi cheri pale vit avè m tanpri. Chasi pale vit avè m. Fon ti tande m di w. Pale vit avè m manmi. Chasi se slogan peyi a wi. Pale vit avè m cheri. Pale vit avè m manmi. Antouka, Chasi, ou poko janm reponn mwen. Èske tout pawòl anpil, Vag Lavi, Chasi, Vag kraze Chasi, èske Vag Lavi kraze Chasi vre? A fò reponn nou sa. Paske se sa pèp la vle tande. Rockstar, m son nèg ki abitye ansanm avèk real nego, real men. Pou Vag Lavi ta kraze m fò Vag Lavi ta yon real man, Vag Lavi pa yon real man. Vag Lavi montre m li son pussy ass nego. Son moun k ap bay tripotay sou do moun, li mèt renmen w. Vag Lavi se moun ka di menm fanm l ap koupe l ap pale mal. Sa vle di m pa t ap janm ka kite Vag Lavi kraze m.